Non, si e pou respè, m bay Fedna anpil respè, e Fedna konnen m gen anpil respè pou li, m kwè nan Fedna tou. Men ou di m chwazi 3. Emil Spotlight. Souvan fwa, lè yon feyton oubyen yon seri fin reyalize, se toujou aktè yo ou aktris yo nou jwenn nan emisyon. Men li ra pou nou jwenn de reyalizatè. Ebyen, jodi a, mwen gen avèk mwen sou plato Emil Spotlight, youn nan pi gran reyalizatè ki gen nan sinema ayisyen an pou kounye a, ki se Skinny PM. Bonswa Skinny, kòman w ye? Bonswa Emmy, se yon plezi m avè w aswè a la, e trè kontan. Plezi a pataje, donk nou pral fè yon bèl emisyon wi la. Alèz, alèz. Chofe wi. Chofe, chofe. Kay la gentan ap pran dife wi. Dife, dife, ou trè bay yo dife. Ok, men se ki bò non Skinny PM nan soti? Bon, Skinny an soti, m ka di, se yon kouzen m ki soti Etazini. Misye wè ti kò a piti, misye di, oh! Yo, Skinny man! M di, kòman sa? Misye di, ou piti. M di, oh, oh, non sa bèl wi. M tou pran Skinny an, e m di, ok, bon, non sa, m kenbe non sa, m al lekòl, mwen m tou di nèg yo m rele Skinny, epi Skinny an tou rete. Ok, men se ki vrè non ou? Bon, vrè non an se Benson Joseph. Denson? Benson, Benson. Ok, n ap vini dwat o bi paske nou konnen ke Skinny toujou ap travay, Skinny pa gen tan. Men se ki bò kòmsi enspirasyon sa soti pou ap, kòmsi de feyton Renesans lan, kote ke nou konnen gen yon pakèt bèl sijè ki vrèman enteresan. Donk ki bò enspirasyon sa soti? Bon, ou konnen anpil fwa enspirasyon yo sòti de sa w gade, sa w tande, de antouraj ou tou. Men trè souvan ou konnen sinema tou dèfwa tou se imajinasyon. Gen bagay kòmsi ki pa nan vi reyèl la, men kòm nou ka imajine l, nou met cho nou reyalize l. E m panse kòmsi enspirasyon an kòmsi sòti de baz mwen, de sa m gade, de sa m tande, epi de imajinasyon m tou. Li pa kòmsi yon istwa vrè espesifikman kòmsi de yon moun. Bon, m ka di w nan vrè vi a kòmsi l ap parèt kòmsi konplike pou yon moun t ap li lespri yon moun tankou w ap li ou wè. Men kòmsi gen bagay kòmsi sinema k ap fèt tankou pou eseye mete moun yo kòmsi nan yon mond diferan pou fè l. Kòmsi pou nan di kèt. Imajine w m ka li, m ka li kòmsi bagay, m ka li panse moun konsa bagay sa yo, bèl bagay. Paske bagay sa yo fè yo kòmsi nan ide pou moun yo kòmsi ap imajine si. Si kòmsi yo ka fè yon bagay konsa, kòmsi sa yo t ap fè avè l. Ou konnen. Ok, men se sou konbyen epizòd w ap rive ansanm avèk Renesans? Bon, se yon pwojè avan, kòmsi m te fè kòmsi pou l te rive anviwon 10 epizòd. Men, jan moun yo kòmsi vin tèlman renmen pwojè sa la, kòmsi mwen oblije ap mete sou li. M pa di kòmsi konbyen l ap rive non, men m ap mete sou li. Ok. Nou konnen ke ou se yon gran reyalizatè. Mwen menm mwen felisite w tou paske ou travay trè byen. E antanke yon reyalizatè, ki pi gwo, kòmsi ki pwojè w genyen pou sinema ayisyen an? Bon, m ka di kòmsi pi gwo pwojè m genyen pou sinema a, se vin ba l yon valè ke li pa t genyen. Paske anpil moun kòmsi lè yo gade kòmsi sinema k ap fèt sou YouTube lan, yo kòmsi souvan, ki m ta ka di bagay sa, kòmsi yo souvan kòmsi ap minimize l. Paske sa k vin fè kòmsi gen yon pakèt nèg kòmsi ki pa aprann, bon, ki pa aprann kòmsi ki sa men kòmsi anvi fè yon bagay yo fè. Kounye a gen anpil moun malchans pou yo se sou sa yo tonbe epi yo tou di konsa tout moun yo tou voye kòmsi tout moun nan menm lo a. Men kòmsi yonn nan ide m gen mwen menm se moutre moun yo ke Pandan yo kòmsi gen moun k ap fè tenten an tou, men gen moun kòmsi k ap panse pou pote yon bagay diferan. Yonn nan rezon kòmsi Skinny PM avèk tout baz li met ansanm pou nou wè kòmsi chak grenn bagay n ap fè, n ap eseye gade si n ka devanse sa n te fè avan paske nòmalman nou pa kòmsi anfas moun non, men n ap eseye bif tèt nou. Bif tèt nou se kisa? Si m te fè sa ane a, m wè kòmsi m te fon, m te sòti de la a la, E ane k ap vini m ap eseye sòti de la a la, eseye fè yon pi gran pa, kòmsi eseye kòmsi fè bagay pou n epate moun yo, pou ke nou e fè moun yo wè tou si gen kòb nan men nou n ap fè gran bagay. An gwo e sa ye. Ok, anpil moun konpare sinema k ap fèt jounen jodi an avèk sinema ansyen. Donk ou menm ki diferans ou fè, kisa w kapab di e kòmsi gen de moun ki kritike sa? Gen de moun ki di ke sinema avan te pi bon, e aktris yo, aktè yo te pi byen act. Donk ou menm antanke yon reyalizatè, kisa w kapab di sou sa? E bon sa m ka di, E sinema avan li menm, sa k vin pase, tankou avan, tankou aksè moun yo genyen kounye a, yo pa t genyen l avan. Pou kounye a la, moun nan ka sèlman pran yon telefòn, epi l di l gon pwojè, epi li filme, kòmsi san okenn konesans, li filme, epi l di ok, pwojè l lage. Kòmsi, li pa kòmsi fokis sou tip de plan l ap fè, èske story li genyen an byen fonde, sa pa enterese l. Sa k pi enpòtan pou li se fè yo wè l. Men ki diferan de lontan, lontan pa t vrèman kòmsi gen aksè sa yo kòmsi jan w wè moun yo kòmsi gen ti kamera pa si, ti kamera pa la epi yo di y ap fè pwojè yo, fè pwojè a. Men lontan e li pa t konsa. Kòmsi se moun kòmsi ki te aprann bagay sa yo, kòmsi ki te gen aksè pou yo te fè l. Kounye a, e se yonn nan rezon kòmsi ki fè lontan tou. Epi nèg lontan yo tou te plis pran tan yo pou yo chèche moun ki gen bon langaj, ki edike kòmsi, ou konprann? E nan sans sa kounye a ou santi sa w ap gade a, li gen yon kòmansman, li gon fen, kòmsi wè e se yonn nan rezon kòmsi ki fè kòmsi jounen jodi a moun yo fon story, moun yo fè story a men moun yo pa konn kijan l ap fini, e lage y ap lage, bon moun nan konn ap choute epi e lè l nan tounaj, li lè l di oh sèn sa ap bon wi, ban m fè sa, sa ap bon tou wi, e vini ba l, e vini vini vini, m gen yon sèn pou ou, e sorry ou konnen m bege tou men sa pa fon anyen, non, nou konprann sa. Alèz alèz. Men ou menm nan staff pa w lan kijan w jere sa? Kòmsi èske nou rekrite moun yo, nou fè casting oubyen nou jis wè moun nan gen talan konsa, nou jis pran l pou l jwe? Bon, kòmsi si ou gade nan baz nou, w ap wè kòmsi gen anpil moun kòmsi ki te la depi lontan, se menm moun sa yo ki kòmsi ki toujou la. Paske moun sa yo m gentan kòmsi m gentan kwè nan yo, epi tou moun sa yo m wè yo jwe byen tou. Gen moun tou m vin entegre, men kòmsi moun sa yo tou lè m gade yo m gentan di ah moun sa jan l ye a, m wè moun sa li ka alèz nan tèl wòl. M di kèt, misye gon stil gang. M di wè misye si m mete l nan wòl sa l ap jwe byen. Kòmsi gen moun kòmsi m vin pran, se kòmsi pa e se pou karaktè l kòmsi jan l pale m di misye ka enpòtan pou mwen nan yon wòl. Men tankou chak grenn bagay n ap fè, nou met cho nou byen ekri l avan n al sou teren. Tankou Tcheley menm, ki wòl Tcheley? E Tcheley menm? Ah Tcheley se yon komedyen, nou konn Tcheley deja. Tcheley ap bay plezi. Tcheley ap bay plezi vre wi. Tcheley ap bay plezi, Tcheley dope boy, li gangster, ou konprann. Nou abiye tankou Tcheley wi la nan feyton an. Bon, ou konnen Tcheley, depi ou di Tcheley skin ou tou wè. Ok, men se kijan Dope boy la la kounya. Se kijan Skinny rantre nan sinema, kòmsi kijan pakou lan te ye pou ou? Bon, ou konnen bagay yo avan tou e pasyon. E pou bagay sa yo, pou byen di w, m t ap fè, m t ap fè ti bagay sa yo bò lakay mwen, men, men m pa t kòmsi panse m t ap kòmsi vin fè tout bagay sa yo la. Se pasyon, kòmsi sa m ap fè a m renmen l, m lekòl, m toujou ap filme, epi yon bon jou m di bon, ban m eseye fè yon ti koutmetraj. Epi de la m poste l sou Facebook, moun yo renmen l anpil, m di oh, m ap fè yon dezyèm. Yon twazyèm, epi kounye a m lage nèt. Ok, an kèlke segond, e paske nou pap fè emisyon an twò long, èske w ka pale nou un peu de Haïti Image? Haïti Image se yon gwoup jèn ki met tèt yo ansanm pou fè yon bagay pou sinema ayisyen an. Paske anpil fwa, e gen moun kòmsi ki fè bagay la kòmsi san konnen ki bò yo prale. Men nou menm nou fè l paske nou gen yon kote nou sòti, nou gen yon kote tou nou vle rive. E se yonn nan rezon tou ki fè wè gen anpil moun k ap goumen yo di rèv pa yo se fè Netflix. Men rèv pa nou e pa sa l ye, rèv pa nou se kreye pwòp bagay pa nou, pwòp alèz. Pase bagay la se kisa l ye? Blan an gentan gen pa l deja. Nou gen pou n eseye kreye pwòp sit pa nou pou vin gade pwojè nou. Kòmsi yon bagay m ka di w, si chak grenn Ayisyen k ap sòti yon pwojè, konnen e konnen kòmsi yo gen yon sit yo ka mete pwojè a kote moun ka peye pou yo gade pwojè a. Lè sa moun nan santi omwen li gen yon rezon pou l travay. E kounye a sit sa tou li fè w des obligations. Li di w konsa gon jan pou bagay la e pou l sou sit la. Donk se pwojè sa nou genyen. An gwo nou gen sa nou gen kòm pwojè. Alè, sa e rèv, sa e rèv team nan. Kòmsi retire sinema kote l ye a, mete l nan yon nivo pou chak lòt moun k ap vini kounye a konnen Ayisyen gon bagay ki pa yo, lè yo gon bèl pwojè fim, yo ka poste l la, yo ka reponn. Se bagay la gen kòb, men se yo k pou kreye mwayen an. Ok, donk m swete nou fokis, m panse n ap reyalize rèv nou kanmenm. Bondye devan nou dèyè. Ok, gen yon bèl aktè ki te konn jwe nan Haiti Image, sa fè kèlke tan m pa wè l. Sa k pase? Kote Cliff? Cliff? Oh bon, e Cliff la, pase, men, ou konnen, pou kote nou ye la, Cliff pa avè nou kòmsi nan moman sa la, Cliff pa nan menm zòn avè nou. Ou konnen isi kijan bagay yo ye, bagay yo pa tankou Ayiti. Men Cliff la, Cliff la, pa gen anyen avèk Cliff. Men èske tout lòt aktè, aktris ki te nan Haiti Image, kòman kòmsi relasyon nou ye pou kounya? Toujou kole. Sa k pase? Kote Lion? Ou konnen Lion Ayiti, nou Sendomeng nou menm. Pa t gon ti pwoblèm antre ou menm avèk Lion? Non, pa gen pwoblèm non. Ou konnen Lion gen team li epi nou toujou kòmsi kenbe menm team nan. Men Lion gen team li tou, men nou pa gen okenn bagay kòmsi pèso a Lion. Ok. Men èske sa pa ko rive tou anndan Haiti Image e aktè yo kòmsi atire pa aktris yo, ou menm pèsonèlman, èske kòmsi sa pa ko rive ou gen yon aktris ki rive sou ou? Bon, si sa rive kòmsi gen yon moun ki atire pa yon moun, moun nan genlè kòmsi kenbe l anndan l, li pa sòti l. Non, ou menm, ok, ou menm espesyalman èske sa pa ko rive gon aktris ki rive sou ou oubyen ou rive sou yon aktris? Bon, menm si l ta rive men, m pap ka fokis paske nou gentan ap fè biznis ansanm deja, m pa wè rezon an pou n ta antre nan relasyon pou gate pwojè. Ou konnen bagay depi w nan relasyon santimantal avèk menm moun ki nan menm team ansanm avè w, pral kòmanse gen jalouzi k ap fèt, ou fè entèl jwe plis pase m, se paske w renmen l ki fè moun sa gen tèl wòl, paske w renmen l. Bagay sa yo pou evite yo, ou tou pa nan relasyon ak fi k nan team ou. Ok, men sa k pase avèk Kika, li pa nan pwodiksyon ankò? Ou pale de Kika? Ah, Kika, oh, sa fè yon bon tan, wi. Kika li menm, ou konnen, se yon moun kòmsi ki gen anpil devouman tou pou l te nan sinema, men sa k vin pase, akoz de sitiyasyon ke l te ye alepòk, konnen li se yon moun k ap chèche, kòmsi pou l ka bay tèt li tou, epi li gen fanmi l tou pou l ede tou. E moman sa yo tou, nou gen anbisyon an, nou gen vizyon an, men pa t gen mwayen. Sa vle di, lè pa gen kòb kòmsi k ap fèt pandan kòmsi pasyon an la, moun nan kòmsi ap chèche, ou pa kont li, men kòmsi pa gen anyen kòmsi pèsonèl, pa t gen kont ki te fèt. Kòm moun nan kòmsi pa twò prezan, lè kòmsi ou nan fè pwojè ou kounye a, ou eseye fè yon ti mwens li. Ok. Men se nan ki peryòd ou te renmen avèk Stella? Mwen menm? Ah, zewo peryòd paske m pa Stella. Zewo peryòd. Ou pa t avèk Stella? Ah non, m pa Stella. M pa t, m pa. E ou pap janm avèk Stella? Bon, sa e lavi, m pa konn lavi, m pa ka di m pap janm. Team ou an, non, si l nan, li nan team ou. Nan men sa m di w, paske nan vi a, ou pa ka di jamè, paske ou pa janm konnen. E Bondye k ap fè travay li, li pa janm pa di. Skinny fè yon ti ret dwat sou chèz la. Ok. Nan ki peryòd ou te renmen avèk Stella? M pa renmen a Stella, m pa t renmen a Stella. Enben ok, n ap pase sou sa. Si w gen yon pwojè ou ta vle ale nan festival entènasyonal avèk li e ke Selon ou menm ou vle chwazi 3 aktè ou 3 aktris ou santi ki pi bon ki ka reprezante pwojè a, ki ka travay sou pwojè a, donk se kiyès ou tap pran? Bon, sa pral depan de pwojè map fè a. Pase si yon pwojè lanmou, map gen moun map ka pran. Nan menm ide, kòmsi nan menm stil pwojè ou abitye fè. Non, paske m fè plizyè pwojè, gen pwojè lanmou, e chak pwojè m fè yo tou, ou wè kòmsi chak moun sa yo toujou yon wòl diferan, kòmsi wòl kòmsi te nan moun sa te jwe nan sa avan, se pa wòl sa moun sa jwe ankò nan lòt pwojè a. Sa pral depan de pwojè m ap fè a, lè sa m pral konnen kòmsi a kiyès m pwale. Ok. Donk ou pa gen nan tèt ou 3 lis aktè, menm nan team ou an ou tap chwazi? Non, non, team non, se pou team mwen an. Ou tap pran tout? Chak grenn moun yo m kwè nan yo. M sa kwè m di sa pral depan de pwojè m ap fè a kounya m di oh bon se yon pwojè, yon pwojè gang oubyen yon pwojè womantik, yon pwojè bagay, sa pral depan de pwojè m ap fè a m ka di ok m pral a entèl, entèl, entèl. Men sa k pa ale yo, pa ke yo pa fò non, men kòmsi m wè nan wòl sa m ka plis wè entèl. Ok Skinny, si w tap chwazi top 3 aktris ki pi bon nan sinema ayisyen an se kiyès ou tap pran? Bon, m tap pran Ashbibi, m tap pran Biridjine, m tap pran Stella. Ok. Donk 3 medam sa yo fè pati de Haiti Image. Yeah. Men sa k pase, paske ou konnen an Ayiti, bon, de nos jours, yo toujou di ke se Fednaelle, Jenny Queen, avèk anpil lòt aktris ankò ki, depi w pale de sinema, ou p ap pa tande de medam sa yo. Non, si e pou respè, m bay Fedna anpil respè, e Fedna konnen m gen anpil respè pou li, m kwè nan Fedna tou, men ou di m chwazi 3. Men 3 sa yo, e 3 moun sa yo tou, m plis travay avè yo ke Fedna. M konnen Fedna, m travay ak Fedna tou, Fedna bon anpil. Men 3 moun sa yo, m plis abitye ansanm avè yo. Ou travay avèk Jenny Queen? Bon, m poko non. Men m ka di w m gade sa l fè tou, m wè l gen talan men m just poko travay avè l. Men si m ap fè top 3 moun m pi renmen, m ba ou yo deja. Ok, mèsi Skinny. Donk se te yon plezi pou nou te gen w sou plato Emi Spotlight. Yon dènye mo ou kèlke moun ou t ap salye avan ke ou kite plato a? Bon, yon dènye mo, grenn bagay m ka di avèk baz mwen yo ki nan sinema, sa n ap fè a, fè l plis pou lanmou ke pou kòb, se meyè fason nou ka fè l byen. Apre sa baz mwen yo, m big up nou, Lil Jane, Biwi J, HBB, Modesty, bon, Haiti Image la nèt epi MK, Trankil, Blue May, Nova Bgy Nèg Lèd, bagay sa yo, tout baz la. Mèsi Skinny, se te yon plezi. Me too. Bye bye too. Emi Spotlight.